Salut, bonjou entènèt, kòman nou ye? Non pa m se Peterson Chéry. Jodi a, se yon privilèj pou ke m prezante w videyo sa. Nou gen yon tèm trè espesyal jodi a. Jan ke mwen anonse l, tanzantan pou m fè yon videyo pou nou, e pou m toujou kenbe nou nan yon stil, nan yon sans de motivasyon. Videyo jodi a, li pral pale sou yon bagay ki trè enpòtan. Avan menm ke nou anrejistre videyo a, n ap mande w yon sèvis. Pataje videyo a, kite kòmantè w, epi like paj la pou nou kapab grandi plis toujou, epi plis moun kapab konnen chanèl YouTube la. Bagay ke nou pral pale jodi a, nou pral pale de pèsistans. Pèsistans se yon mo ki vyen de dirabilite, ki vyen de pèmanans. Sa se yon ansanm de sinonim ke l genyen ki toujou pèmèt ou plis konnen mo a an lon e an laj. Ou ka ba l plis definisyon tou. Donk, pèsistans, li vle di ke, pa egzanp, si m ap fè yon bagay, m vle pote, m vle gen rezilta, m vle fè siksè ladan l, m sipoze pèsiste nan sa m ap fè a. Donk, gen anpil moun ki gen neglijans sa lakay yo. Yo pa vle pèsiste nan yon bagay ke y ap fè. Donk, nòmalman, depi w ap fè yon bagay, ou pa pèsiste, ou pa rete ladan l, ou p ap pote siksè. Se menm jan avèk yon moun k ap fè komès, se menm jan avèk yon moun k ap koze avèk yon fi. Nòmalman, ou pa pèsiste, fi a p ap aksèpte. Jodi a ou vini ou pale avèk fi a, li pa aksèpte. Demen si Dye ve, ou pale avè l, li pa aksèpte. M rete kwè sou twazyèm oubyen katriyèm jou, m pa konnen, l ap aksèpte kanmenm. Sètadi, se yon egzanp sa m te pran pou ou jodi a, pou m te eksplike w kisa ki pèsistans lan nan lavi. Lavi se menm jan a lavi. Lè w ap, tout sa w fè, ou sipoze pèsiste ladan l. Ou sipoze reziste ladan l. Kèlkeswa sa w ap fè a, ou deside jodi a la pou fè yon bagay, gade, jodi a, se pa jodi a, se pa yon sèl jou bagay la pou l te bon. Rete kwè ke bagay la ap bon aprè 2, 3, 4 mwa, aprè 1 an. Mete nan tèt ou, se pa premye jou w ale ladan l nan, li ap bon. Videyo sa jodi a, mwen fè l pou m pale de pèsistans, mo sa. Gen anpil moun ki pa gen pèsistans e ki pa gen pasyans, se sa ki bòykote yo toujou, se bagay sa yo ki rann yo, yo dekouraje nan lavi. Donk, rete pèsiste, mete konesans sou ou, toujou gen fòs de volonte. Tout sa w ap fè, ou sipoze gen fòs de volonte ladan l. Gen yon kolaboratè, toujou chwazi yon moun pou l kolabore ansanm avè w, pou poze l kèk kesyon, pou mande l kèk konsèy. Tout sa w fè, ou sipoze gen yon moun ki bò kote w ki pou ba w yon konsèy. Toujou pran konsèy moun, toujou analize konsèy moun, nan sa w ap jwenn rezilta pèsistans lan. Donk nòmalman, jodi a se videyo sa m te pote pou ou, pou m te motive w sou mo sa ke gen anpil moun ki neglije pèsiste nan yon sèten choz ke yo antreprann. Donk nòmalman, jodi a, m ta renmen ke tout sa m di yo ou mete yo an pratik, yo ap sèvi w pou demen. Donk m rete kwè n ap jwenn avè w nan yon pwochen videyo. Pa bliye, pataje videyo nou yo, kite kòmantè w, epi like paj Facebook nou, ale sou chanèl YouTube nou an, w ap toujou jwenn videyo tanzantan nou kite videyo pou ou. Pa janm dekonekte avèk paj ni Facebook ni YouTube. M rete kwè n ap jwenn ou nan.